Bonjou tout moun, jodi a mwen kontan wè nou sou chèn mwen an ankò yon lòt fwa. Pou m kòmanse, m ap di tout nouvo moun ki abone a chèn mwen an yon gwo mèsi. Epi kontinye abone, pataje videyo m yo pou mwen kapab fè kominote an grandi. Jodi a m ap pote yon nouvo videyo kote m pral pale nou de kòman mwen santi mwen avèk tout dekonfinman ke y ap fè nan yon pakèt peyi. M konprann ke dekonfinman y ap fè an, se pou yon rezon ekonomik, paske yon pakèt peyi vin gen ekonomi an vin an bès pou yon pakèt peyi, tankou gen yon pakèt konpayi ki kite moun ki t ap travay pou yo ale, yo voye moun yo ale, oubyen si yo pa voye yo ale, vin pa gen kòb k ap rantre ankò, epi kòm pa gen lajan k ap rantre, yo oblije fèmen. Menm si gen de peyi ki bay, gen de peyi gouvènman yo bay antrepriz yo èd, men se pa tout peyi ki fè sa. Donk, se yon peryòd ki yon ti jan difisil. Mwen panse peryòd dekonfinman ke y ap fè an, se vrèman pou kapab relanse, m kapab di, ekonomi peyi sa yo yon ti kal. Kounye a la menm, se vre ke tout danje ki te genyen anvan yo pa ale. Poutèt sa, se tout moun ki pou pran prekosyon pou pa bay bagay lan, ni pou pa pran l. Se toujou kontinye pran menm prekosyon yo. Epi, si ou gen pou w soti deyò pou ale travay, toujou respekte distans, toujou, toujou, toujou kontinye pran menm prekosyon yo. Aprè sa, tankou m konnen peryòd sa nan yon pakèt peyi, se peryòd ete. Gen moun ki ta renmen fè aktivite ke yo te konn fè deja lè ete, tankou soti, si peyi w gen plaj pou ale nan plaj, pou al nan restoran, pou al fè bagay. Se pa tout bagay sa yo ke n ap kapab fè depi kounye a, paske yon pakèt bagay toujou fèmen, e gen yon pakèt bagay k ap kontinye fèmen ankò pou yon bon tan, paske yo pral bezwen kòb pou kapab relanse sa yo t ap fè an, pou kapab mete biznis yo sou pye toujou. Rive, se kòmsi m ta di, dekonfinman an p ap pèmèt tout moun gen lwazi vrèman. Menm si nan peyi kote w ap viv lan gen ete, fè cho, tout bagay, men gon pakèt bagay k ap pral fonksyone. E kòmsi m t ap di, mond la fonksyone o ralanti kounye a. Lwazi ke moun yo p ap ka genyen, gon pakèt ti soti, ti vire moun ka fè ke yo p ap ka fè. Pran prekosyon toujou, pa kouri, pa kouri kòmsi panse ke pa gen danje ankò, tout bagay fini, e ke puiske tout bagay fini, n a pral viv menm jan nou te konn viv anvan an. Se si ke pou le moman, pa gen moun k ap ka viv menm jan yo te konn viv anvan an. Gen lwazi p ap la toujou, ou ka pa jwenn travay rapid ankò. Sa vle di gon pakèt bagay ki chanje. Epi m ap toujou envite nou kontinye, apa, kòmsi toujou pran swen tèt nou toujou, epi lè fini gen ti aktivite pou nou fè, menm si se pa aktivite a lòt moun, nou ka fè ti aktivite pou kont nou. Tankou premye videyo m te fè, sa fè m kwè 2 mwa, kote m t ap di nou ki aktivite nou te kapab fè pandan peryòd nou te nan konfinman an. Donk se sa m panse de peryòd de konfinman an. Gen moun ki renmen sòti pou y al kouri, pou y al mache, etsetera. Si w santi sa bon pou ou, soti fè sa, men toujou pran prekosyon. M panse se ta dwe sa ki pou oryante moun nan peryòd sa, se vrèman, vrèman kontinye pran prekosyon, paske bagay yo poko fini, lit lan la toujou, epi se sa, epi eseye viv, pa panike, pa kòmsi gen de moun ki vin, kòman m ta di sa, ki vin yon ti jan parano, ou konprann, yo vin pè moun. M konprann bagay yo difisil, men toujou pa panike, pa kontinye kòmsi pè moun, ni vin agresif, etsetera. Donk, se sa m panse. Pou nou kapab viv ti peryòd de konfinman sa, pou nou wè sa bagay yo ap pral bay pita. Donk, se sa m t ap di jodi an, yon ti mesaj. E a vrèman yon videyo sou sijè ke m konn pale deja yo. Se vrèman yon ti mesaj pa rapò a mwen menm, sa m santi de dekonfinman an. Paske tout moun p ap viv li menm jan. Gen de moun ki toujou kontinye ap ret anndan kay, menm si gen de lòt moun k ap pral oblije pou sòti, pou brase lari an, jan yo di, paske tout moun pa gen menm, p ap ka viv peryòd lan menm jan. Epi chans pou nou, peyi nou pa gen anpil ka menm jan yon seri de lòt peyi. Men pwoblèm nan avèk bagay sa, se ke ou ka wè gen 2 ka jodi, nan demen gen 200 ka, ou konprann? Sa vle di ke bagay yo, se konsa bagay lan monte. Se yon fize, ou konprann? Bagay lan monte vit. Nou pa janm konnen, se pou sa pou nou kontinye pran prekosyon. Menm si ou gen pou soti pou brase lari an, on ti jan, menm si ou ka fè mas tisi, sa ou kapab fè, fè l pou w kapab pwoteje tèt ou. Paske lavi an enpòtan. Fò nou pa jwe a lavi an ditou. Peryòd difisil, oubyen peryòd pa difisil, Menm jan yo di nou gen dwa pou n viv, nou gen devwa tou pou nou pwoteje lavi nou. Donk, se sa m t ap di nou. Epi, apre sa, bon, m swete tout moun anfòm. Epi, m ap toujou envite w kontinye gade videyo m yo, abone a chèn nan si w poko fè sa, pataje videyo yo, epi ede m fè chèn nan grandi. Epi, m ap kite nou, m ap vini nan yon lòt moman ankò pou yon lòt videyo. Bye!